Oh Letènèl papa wa dè wa. Bòbòt ou bay medam yo jere lè n bezwen distrè nou pou n distrè nou an. Men se piman y ap bay li wi. Nou pa jwenn li pou n fonksyone non. Medam kounya se demon yo ye. Menm ke yo pap ba ou l, yo pito gaspiye l avèk sa k pa ka fè anyen ladan l. Nou poli, tou poli. Lame monte, nou t moute l, nou t desann li. Ay fout. E mwen pale pou kont ou, sa k pase? Monchè, w konn peyi sa, l tèlman gen bagay ladan l, si w ta pran pou w pale sot depi jodi a rive jiskesi, ou pa menm ka fin pale, ou konnen. Fèmen djòl ou. Kite m pale w bagay ki pi enpòtan. Sa l ye la? Monchè, pandan m sot kay Baby Flo a, m kwaze a manman kabrit ou a. Epi a bouk kabrit mwen an. Epi yo se i, i, i. Y ap ise. Epi m mache sou kout pye. Tak, tak, tak. M fè, He! Sa n ap fè la? Epi yo sote. Kounye a la frè m! Bouk kabrit la tou. Hi! Epi m wè bouk kabrit la tonbe sou do. Ou konn yo di depi de moun ap fè bagay, ou fè yo sote, fanm nan ap gwòs. Fè yo sote. Kounye a manman kabrit ou a tou gwòs. Kisa? Fout m on souflèt! Wè! Se kounya m santi manman kabrit mwen an pral plenn. Egzakteman! Bon Boli! Hein? Bouk kabrit ou a met sa pa tann? Monchè, m pa konnen. Paske yo di m se djigèt sa. Pa ti bwa non baz. Monchè, ou wè, ban m di w yon bagay. Wi. Ou konn tande, tankou depi w gen ti gason lakay ou, li ansent ti fi moun. Fò w pran responsablite a. Nòmalman. Monchè, m p ap ba w manti la mwen. Se prepare m ap prepare m la pou m pran responsablite. Ou pral simen lajan sou mwen. Monchè, oh. Pou m okipe femèl kabrit la. M pa menm bezwen ba w lajan monchè. Ti kabrit la tou leve lakay mwen. Kòman ti kabrit la ap grandi lakay ou a? Egzakteman. Non, e lakay pa m pou ti kabrit la grandi paske se mwen ki gen manman kabrit. Ti kabrit la ap grandi lakay mwen epi ou menm w ap ban m kòb pou m okipe ti kabrit la. Dabò! Kounya, nou pa menm fout ka manje lòt bò a kounya, m ta kite jèm bouk kabrit mwen al pase mizè lakay nou an. Kounya la, sou tèt femèl kabrit mwen an, w ap manke m dega la, bon mwen menm di w sa devan Bondye. Tan pou m ta kite ti kabrit la al grandi lakay ou, m ta pito pran manman kabrit la m al kay yon doktè avè l m fè l fè kitaj. Oh! Master Joe TPL. Atis mon pwen li ye. Mèsi ak ou menm ki sot gade videyo sa, youn nan fason ou ka sipòte travay la se abòne, like, pataje pou sipòte travay la. Ou ka swiv nou patou sou rezo a sou non Master Joe TPL Studio Monpoli Official. Epi fini wi, hi mawawelele makelele kimemi, hi.